Salut tout le monde, mwen trè kontan ansanm avèk nou pou videyo sa. Jodi a mwen pral prezante nou kèlke pla salad ke mwen menm mwen prepare, ou di mwens pla vejetab oubyen fwi. Sa w ap gade a la se yon salmon avèk an brokoli epi tomat e answit nou genyen Brussels sprout. So, m pa vrèman konnen non li an kreyòl, men se Brussels sprout avèk tomatoes epi salmon broccoli. Sa li menm se cauliflower. Ok, se yon cauliflower multicolor. Li genyen cauliflower an blan, ni mov lan, epi mwen te melanje li avèk broccoli. Ok, osi senp. E answit la, nou tout konnen salad sa, li vrèman popilè, se salad nou menm Ayisyen renmen fè, se salad ris, se bètrav, kawòt, pòmdetè, mayonèz, tout sa, avèk ti piman dous, ki se pwavwon. Epi sa li menm, se yon sote vejetab ke mwen te fè. Se te zucchini, konkonb, tomat, zonyon vyolèt, tout sa avèk zaboka. Sa li menm se yon salad ki frèt, se yon cold salad ki gen zucchini, ki gen cucumber, tomatoes, epi li gen zaboka tou, epi li gen fwomaj. Sa se yon pla vejetab, se squash, cucumber, tomatoes, broccoli, carrots, epi tomat. Sa se yon pla konkonb ki sot pase la. Sa se yon Asian salad. Se yon pakèt kòmsi vejetab ki sote ansanm, ki gen mushroom ladan. Sa li menm li un peu komen tou. Sa se yon salad pòmdetè, men ki fèt avèk janbon. Ok, li gen kawòt ladan e pòmdetè. Epi sa li menm se sèlman konkonb avèk an zucchini epi squash e answit zonyon epi mwen te fè li avèk lay epi alivo yo. Byen vrèman fasil. Epi sa se yon potato salad, ok, ki gen ze ladan li, ok, se yon salad ki frèt. Epi, this one, se mozzarella cheese avèk tomatoes, epi nou te genyen kèlke crouton. M pa konn kòman yo di mozzarella cheese, but m panse se toujou la menm choz, mozzarella cheese, croutons epi tomat. Epi sa se de fwi, ok, anana, e pòm, fig, rezen, kiwi, mandarin, tout sa te vrèman bèl. Ok, sa m te fè sa pou yon fèt. Sa te gen kiwi, te gen salami, li te gen bonbon, e de ti fwomaj, rezen, tout sa. Se te vrèman, vrèman bèl. Epi vwala ankò, sa m te fè li pou yon dinner, se te tomat, zonyon vyolèt, epi epina, konkonb, epi tomat, e answit kawòt. Salad sa li menm, li genyen Boston bay e lettuce, epi li gen tomat, kawòt, e answit li te genyen de seed. Sa se te ekrevis avèk yon salad ki te gen zaboka. M renmen manje zaboka anpil, ok, ki vrèman bon pou sante, epi sitou si w moun fè kolestewòl. Sa te gen ze, bwokoli, asparagus, green beans, tomatoes, epi li te genyen lòt bagay ladan tou. Sa se quinoa avèk salad ki gen green beans, mushroom, tomatoes. Ok, vrèman, vrèman bon pou sante. Sa se yon tomato salad. Li gen mozzarella ball cheese, epi basil, vinaigrette. Vrèman bon. This one, se te toujou epina, walnuts, ki vrèman bon pou sante, e tomat, avèk lòt fèy ke m te melanje. Ok, sa te vrèman bon. Sa li menm li te gen nwa, tomat, lettuce, zonyon, yon pakèt lòt bagay, radishes, radisho, like, tout sa yo te ladan, pickles. Ok, sa se te mayi bouyi, epi yon moso salmon, e answit bwokoli. Se yon bagay ou ka pran pou lunch, oubyen ou ka menm pran pou dine tou. Te gen tomat ladan tou. Vrèman bon, se pa toutan pou manje kòmsi diri, jan m toujou di nou, dèfwa ou ka sèlman manje yon pla salad. Ok, sa li menm, se te wow. E te gen ze, m te fè l avèk steak. Ok, tout sa w ap gade la, se de bagay ki bon pou sante w. Se seed. Epi la, se te yon sote vegetable, sa vle di se yon salad cho, se vejetab. Ok, broccoli, green beans, tomato, mushroom, radishes, radishes, Brussels sprout, broccoli, cauliflower. Sa li menm se te sèlman green beans, cucumber, squash, tomato, salmon, epi mete ze ladan. Sa se bagay ki vrèman vitamine, sitou moun se yon moun ou manke an vitamin D. Sa se te yon maten, ok, a 10 è yo, m te fè yon bwokoli avèk ze bouyi ki vrèman fasil ke tout moun ka fè. Gen videyo sa sou chanèl lan, gen videyo bwokoli, cauliflower, tout sa. Ok, sa se te ze bouyi, epi nou te genyen zaboka, epi nou te gen grapes avèk salmon. Men sa se salmon ki frèt, ok. Sa te gen bètrav, li te gen leti, li te gen lima beans, li te gen diced tomatoes, li gen cheese, li gen radisho, anfen. Sa se arugula, m pa vrèman konnen non l an kreyòl, but se arugula, epi quinoa, quinoa ki nan mitan l, avèk mako plen ki dekore tèt la. Ok, vrèman bon. Epi sòs lan se yon sòs zaboka, epi m mete olive ladan kòmsi pou prezantasyon. Sa se tankou yon Mexican salad. M te fè pwa nwa, mayi, m sote yo ansanm nan bon ti lay avèk lwil, epi m melanje li avèk salad fèy lan, mete sou tèt li, epi zaboka, epi mete chicken ki se vyann poul. Sa l ap plen vant ou, franchman, lè w fin pran yon bon pla salad konsa, ou bwè yon bon vè ji, ou kore. M pa montre w kisa m te fè nan yon maten. Nan yon maten, m te fè sa pou m manje. Sa se pòm, epi melon, anana, e frèz, e fwomaj lavach ki ri, epi ze bouyi, epi fig. Sa se te grapes, gen grapes vè lan, avèk grapes wouj la, epi anana, epi frèz, sa ki nan mitan se walnut. Paske bagay sa yo bon pou sante w, lè w ap manje nwa, w ap manje walnuts, tree nuts, tout sa, li vrèman bon. Ok, la, se te konkonb, ze, bwokoli, kawòt, tomat, epi chicken ki se vyann poul. Ok, se vrèman bon. Ou sèlman sote sa yo la avèk ti lwil ou, trè fasil. Ou sizonnen li avèk ti sèl epi ti pwav e bouyi kawòt lan avèk bwokoli an, se vrèman bon. Epi la, li menm, se te yon moso salmon avèk asparagus. Ok, asparagus lan, so, you know, salmon lan, li vrèman fasil a fè. E mwen gen videyo la sou chanèl lan pou konn kòman pou fè yon bon salmon. Ok, m ap mete videyo an pou nou. M kwè li la deja. Se ze bouyi, salmon, epi asparagus. La, se scallop. M pa vrèman konn kòman yo di scallop an kreyòl. Ok, so sa se yon salad avèk scallop, epi tomat, e answit nou gen leti. Sa li menm se bwokoli, epi nou te gen de fèy, epi tomat, konkonb, epi shrimp ki se krevèt. Vrèman bon, tankou m fè salad avèk chicken defwa, defwa m fè l avèk shrimp, defwa m fè l avèk salmon, defwa mwen fè li whatever, nenpòt vyann nan, steak tou defwa, ok. La, se te fè m ta fè li la, wè jan m mete shrimp la. Se sèlman lwil, epi lay, epi ou byen netwaye shrimp ou, epi ou mete l bwokoli an, ou bouyi l avèk ti sèl ladan, epi ou koule li. Apre sa, ou mete l ladan li pou l ka pran gou garlic lan, gou olive oil la, epi se tou. M ap repase scallop lan pou nou. Epi m ap tou pwofite aprann nou oubyen di nou gen plizyè tip de leti. Ok, gen kale, gen Boston bibb, gen romaine lettuce ke anpil nan nou konnen. Epi nou gen spinach, e nou gen arugula, nou gen endive, gen red leaf, gen watercress, watercress lan se kreson, ok, nou gen radisho, e nou gen an pakèt lòt, tankou green leaf, mwen di spinach lan deja, mwen di endive, Boston bibb, kale. Ok, sa se te yon salad nikwaz, ok, yon salad nikwaz, w ap wè ke, bon, sa li menm depi ke ou pase nan bay lekòl cook, w ap konnen sa ki yon salad nikwaz, ok, e la li menm se te endive. Se te endive avèk radishes, epi zonyon vyolèt, tomat, an konkonb. Ou just sote sa yo, franchman, se te vrèman, vrèman bon. La, li menm, se haricot vert. Sonje gen haricot vert, gen green beans. Yo pa menm bagay. So, fò ka fè diferans ant haricot vert epi green beans. Sa w ap gade la, se yon slice almond ki ladan ni. Ok, salad sa te vrèman bon tou. Se te radishes, epi nou te gen Boston Bib. Nou melanje l avèk arugula epi tomat, vrèman bon. Sa li menm li gen bètrav, li gen leti, ok, romaine lettuce, e li gen kawòt, li gen zaboka, li gen zonyon, oh, franchman. M renmen salad anpil, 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 anpil. Se te vrèman bon. Epi prezantasyon an konte tou. Fò ba l yon bèl ti wotè. Sa li menm se te yon salad ki frèt, yon salad ou dwe kenbe nan frijidè. Ok, se potato salad ou fè avèk ze epi pòmdetè. La li menm, se te yon ti leti mete nan mitan, epi mete yon konkonb sou kote. Ok, sa rele toast salad. Ok, epi ou mete kawòt lan sou tèt li, epi ou mete croutons epi tomat. Ok, li rele toast salad. Sa nou pral gade la, kounye a, sa se yon beet salad. Se arugula, epi nou gen bètrav ki sou kote l, epi fwomaj ki anlè tèt li, se yon beet salad. Sa li menm se yon bagay ou ka manje nan maten, ok, li gen, sa se yon seed, pumpkin seed, nou gen yon fig, e nou gen walnuts, epi nou gen salmon, not salmon, I forgot. Epi la nou gen ze, nou gen slice almond, walnut, tree nuts. Ok, la nou gen yon fwi, se grapes avèk peach, e answit pineapple, ki se anana. Ok, sa nou sot gade sa talè a, se te ze, epi grapes, salmon, zaboka. Epi kounye a la, nou pral gade salad sa ki te vrèman bon, nou te wè l talè a tou. Sa, sous w ap gade sou tèt yo a la, se te seed, epi sa se steak. Ok, e tout seed sa yo, m te genyen almond, m te gen tree nut, m te gen cashew, slice almond, ok, la tou, se te sèlman saute vegetables, ok, tout sòt de vejetab ou ka jwenn ou renmen, ou annik bouyi yo epi ou annik pase yo nan yon grès, ok, sa li menm se green beans, lòt sa w t ap gade a avan, se te haricot vert. Ok, salad sa nou wè li deja, se vrèman senp. Kòm se salad la, se tout fèy ou renmen, tout seed ke ou renmen. Ok, se li menm, se li menm kòm si pou w melanje pou fè salad pa w, jan w renmen l lan. Ou ka fè salad la frèt pou manje, konsa tou gen de bagay ou ka fè kòm si, tankou se vejetab. Ou pran tout vejetab ou renmen, epi ou annik pran yon ti prelon, ou mete lwil oliv ou ladan, epi ou annik fin bouyi vejetab yo, apre sa ou fri l ladan. E pa fri pou l pran koulè, non. Ou pa konprann, lè fini pou mete e lay ou, tout sa, w ap ka manje e nan yon fason ke ki ka bon pou sante w anpil. Ok, pa tout tan pou w ap manje bagay ki fri, pi gri yo, tout sa, ok. Tankou mwen menm, m pa mete videyo salad tèlman sou chanèl la, paske nou konn sa deja, nou menm Ayisyen, mwen menm patikilyèman avan, m pa t vrèman renmen salad, ok. So, nou pa vrèman renmen salad, se pa kilti nou, konprann, se plis diri nou nou renmen, ok. Pumpkin seed vrèman bon pou ou, ok. Slice almond, cashew, walnut, tree nuts. Bagay sa yo vrèman bon pou sante tou, ni ze bouyi. Sa se yon Caesar salad ke tout moun konnen. Caesar salad se yon salad ki komen, se leti epi Caesar dressing epi croutons, epi si w vle mete chicken ladan, ou mete chicken, ou ka rele li chicken Caesar salad. Se salad ki pi fasil o mond. Ok, so nou regade sa ankò, sa te ze bouyi, salmon, epi broccoli, tomatoes, epi zonyon. Ok, nou pral gade yon pla vejetab. Sa se tout kalte vejetab ke m te jwenn, ke m te fè sa. Ou wè la, vrèman bon. Lè fini, ou wè lè w mete e bon ti lay ladan li, li vrèman bon. Ok, n ap regade sa ankò. E si nou swiv mwen sou Facebook, m ap kite link pou nou al follow mwen sou Facebook. Anba deskripsyon videyo a, lè nou klike ladan, n ap jwenn tout enfòmasyon kòman w ka vizite store mwen online pou w ka order kremas ou. M gen yon online store, ok, li rele Stephanie-enterprise.com, ok, se Stephanie trait d'union entreprise.com, oubyen ou ka rele m nan 203 873 89 43 pou order kremas oubyen likè. Epi w ap swiv mwen sou Facebook, Stephanie Menadi Kitchen. M ap kite link lan pou nou anba videyo a. So, lè w al sou page Facebook mwen, lè m fè salad sa yo, mwen poste yo, epi mwen mete tout engredyan ke m mete ladan. Kounye a m pa ka sonje tout engredyan ke m te mete ladan, se inikman lè m annik fin fè l, epi m mete l, epi m ap sonje tout engredyan ke m te mete ladan. M toujou poste bagay sa yo sou Facebook mwen, oubyen sou Instagram mwen. So, m ap kite link Instagram mwen, ni Facebook mwen, ok, n ap ka ale swiv mwen lè m poste jan de bagay sa yo. Sa se te tuna, tuna, ze bouyi, epi asparagus, cauliflower, radishes, broccoli, cucumber, epi tomat. Se te vrèman apetisan. E sa se scallop toujou, ok. Scallop avèk endive, lettuce, epi just manje l avèk dressing. M te fè yon sipèb salad ke m te renmen pa twò lontan. Ouf, franchman, sa te bon. Sa te bon. M renmen zaboka, m renmen salmon. Sa k sou tèt li an se slice almond, epi ze bouyi. Jan pou n manje ze bouyi a salad nou, fò pa manje ze a pou l kwit jis, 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 jis nan gòj. Tankou fò manje li demi kwit. Donk, epi la, e se te beet salad, ok, beet salad, arugula, e bètrav, tout sa. Ou lè w byen fin pase bètrav la nan ti grès la, lay la, epi ou met yon ti asid sou li, met yon ti sèl, yon ti pwav, se bon bagay. Ok, men salad la ankò, se youn nan prefere m. Ok, te vrèman bèl, vrèman, vrèman, vrèman bèl. Epi la, n ap repase toast salad la ankò. Pou menm ki fèk branche kounya la, m ap pale de tout pla salad ke mwen fè. Ok, de pla salad ke mwen fè, ke m pa gen le tan pou mete sou YouTube mwen, men mete sou Facebook mwen, avèk tout engredyan yo liste. For those of you that just coming right now watching this video, today I'm just presenting you guys the beautiful salad dish that I prepared. Okay, so if you just want to know the ingredients, you can just go and follow me on my Facebook business page, Stephanie Minati Kitchen. When I post those kind of dish, I usually post it with all the ingredient listed below, so you can learn or you can know how to make it for yourself. And if you have any question, don't hesitate to ask me. And this one was avocados and tuna and beets and broccoli. Okay. Jan m ap di w lan, ou menm ki fèk branche, se sa m ap montre jodi an, de pla salad ke mwen fè. Ok, ou ka pa jwenn tout engredyan yo, m ka pa sonje pou m di yo tout. Ok, ou ka toujou al swiv mwen sou Instagram oubyen Facebook pou w ka konnen de yo. E si w gen kesyon, ou ka kòmante anba e chak foto an pou di m, Steph, kòman salad sa te fèt, epi m ap esplike w. Sa se te shrimp. Shrimp se crevice, ok, epi konkonb, epi sunflower seed. Sunflower seed vrèman bon pou nou, m pa konn kòman yo di sa an kreyòl. Sunflower seed ba moun enèji. Epi nou te mete beans ladan li tou. E sa se quinoa. Quinoa se youn nan bagay ki vrèman bon pou sante. Quinoa se tankou yon sòt de, kòmsi pami ble, diri, tout sa, men li pi efikas, li pi healthy pou manje quinoa ke tout lòt bagay sa yo. Si yon moun bezwen manje kòmsi ou nan yon bon diet, se quinoa pou manje avèk ble epi mayi moulen. Fò ta mete diri an de kote. So, men li p ap fè yon defo si yon fwa ou manje diri, ok? Li p ap fè defo, men e se pa toutan, si vrèman ou reyèlman vle pèdi pwa, ou konprann? Ou ka fè sakrifis la. Ok, so tout sa yo se salad yo. So, m kontan avè nou pou videyo sa. Jan mwen di nou an, pa bliye al swiv mwen sou Facebook. Lè n ap al swiv mwen sou Facebook, Stéphanie an pa ekri menm jan tout Stéphanie, li ekri S T, pa m nan, li ekri STEFANIE. Menady, MENADY. Ok, so Stéphanie Menady Kitchen. Depi n ale la sou Facebook mwen, dèfwa, m konn mete on foto manje san m poko fè videyo l. Ok? Ou di mwens m sèlman mete foto manje an epi mete engredyan ke m te fè l lan. So, m panse ke n ap renmen l, nou ka al swiv mwen, epi n ap amize nou ase byen. Ok? So, m ap kite nou gade, epi, menm sou YouTube lan tou, si nou gen kesyon, nou ka poze m kesyon, e m ap reponn nou. Ok? Tout sa yo se salad ke mwen menm mwen prepare e lakay mwen. Ke mwen renmen manje salad sitou lè m nan spò, lè kòmsi m sou foli pèdi pwa. Pou moun ki konnen m, nou konnen m pa vrèman gwo. Men dèfwa, m pran bon ti pwa. Depi wè mwen pran li, m annik kwè al nan gym nan la pou 2 mwa, bon vwala. Ok, so m espere videyo a fè nou plezi. Ok, so I hope you guys like these videos. It's all about salad and vegetables and fruits. Okay, all the beautiful salad dish that I usually make at home. Okay, so if you have any question, you can leave a comment below on my YouTube channel, or you can go and follow me on my Facebook, on my Instagram. I will leave you guys all the information at the description of this video, so you can click on the link. And if you want to buy any type of cremas, I have chocolate cremas, regular cremas, and I do as well have strawberry cremas, vanilla cremas, and other drinks. So you can follow my page, my business page, or you can just go to Stephanie Menady, no, stephanie-enterprise.com, and then you can find so many things, not only cremas, not only drinks. You can as well find some nice dish, some nice flatware, all those stuff, and you can find some silverware to buy. Okay, and I will ship it for you. And anywhere you are in the United States, don't worry about when you can get your cremas or if I do deliver there. I do actually deliver everywhere in the United States. So in less than a week, you will find your bottle of cremas. So like I said, go to stephanie-enterprise.com. Okay, I will leave you the link below, but if you want, now you can just write it down, and after that you can just go and buy something to support me, to support the channels and everything. Thank you in advance. Okay, so let's talk about the salad niçoise. For you to make a salad niçoise, you need tuna, cucumber, asparagus, green beans, tomatoes, and some leaf in the bottom, and some apples. Okay, and this is my Caesar salad. Okay, you have some romaine lettuce, Parmesan cheese, croutons, and some Caesar dressing. Easy, easy. And this is a quinoa salad, arugula and quinoa, and some yellow bell peppers and red bell peppers. Okay, and this one was spinach and walnuts and shredded carrots, tomatoes. And this one was a quinoa and saute veggie. Beautiful, beautiful. So I hope you guys like it. And like I said, any question that you have, so please comment below. Remember to subscribe to my YouTube channel if you haven't done that yet. Please subscribe, share the video, comment below. Let me know how you like it. Let me know which one is your favorite salad, or which one is more beautiful for you that you like, or which one that you would like to make but you don't know the ingredients that I put in it. Just comment below. Let me know if you like it all. Just di m sa. Ok, fè m konnen ki salad nou pi renmen nan tout salad sa yo. Si w gen kesyon, pa ezite mande m ni. Fè m konnen èske w renmen tout oubyen èske ou renmen yon de oubyen youn ladan l. Ok? Nou konnen mwen renmen lè n ap pale avè m. Mwen renmen kominike ansanm avè nou. Ok? Mwen renmen nou tout anpil, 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 anpil. E bon, m te sipoze mete nimewo nan chak, wi, pou n te di, oh, m renmen nimewo 1, oh, m renmen nimewo 2 a. Men nou ka di, oh, Steph, mwen renmen sa ki gen mayi, e somon, bwokoli, tomat. Oubyen ou ka di, ok, mwen renmen salad sa a ki te gen tomat sèlman avèk cheese epi li te gen yon ti zonyon vyolèt ladan. Ou di mwens, ou ka di, oh, Steph, li te gen youn ki te vrèman laj, ki te gen ze ladan, li te gen tuna, e zaboka, li te gen green beans, bwokoli, li te gen pòm, li te gen bètrav, li te gen kawòt. Ou ka di, oh, m te renmen sa ki te gen yon pakèt sid yo ladan. Li te gen ze, li te gen steak, epi li te gen pumpkin seed, li te gen walnut, tree nut, tout sa. Ou ka di, oh, m te renmen sa. Li te gen radish cheese, radish yo, li te gen konkonm, li te gen pickles, li te gen green beans, li te gen tomatoes, li te gen mushrooms. Oh, this one is actually Brussels sprout avèk bacon. Ou di mwen ou ka di, oh, bon, salad sa li vrèman fasil, se te konkonm avèk epina, ok, endive, tomat, ok. So, just fè m konnen, just fè m konnen. Oubyen ban m yon thumbs up. Si w pa konn non yo, ou pa sonje yo, just si w renmen sa k ap fèt nan la, ban m yon thumbs up. Si w se yon moun ki nan diet, si w se yon moun ki renmen salad, just ban m yon pous, ban m yon pous nan kòmantè yo. Sa se te ekrevis avèk salad la. Ok, m konnen gen anpil moun ki renmen shrimp, anpil moun renmen krevèt. Ok, vwala. So, mwen pral kite nou la. M ap kite sa pase. E pa bliye jan m di w lan, si w poko abòne avèk chanèl lan, abòne. Se pa sèlman sa ki nan chanèl la, m garanti w, gen nenpòt santèn videyo la nan chanèl la. Gen may moulen, gen legim, gen lalo, gen pwason, gen griyo, gen fritay, gen pitimi, gen diri a pwa, gen bouyon, gen pikliz, gen yon pakèt bagay sou chanèl la. Gen kremas, gen kòman pou fè kremas, gen kòman pou fè likè, gen kòman pou fè celebrity drink. Oh, ouh, salad la, chanèl la chaje. Se gade pou gade, w ap wè. Oubyen sèlman mete Stephanie Menadi Kitchen nan search bouton nan YouTube lan, l ap ba w prèske tout videyo ke m genyen sou chanèl la. E pa sèlman sa m fè, m pa fè salad sèlman, m fè prèske tout manje. Dèfwa m fè bagay meksiken, dèfwa m fè bagay fransè, dèfwa m fè bagay German, dèfwa m fè bagay italyen, dèfwa m fè anpil manje ayisyen tou. Ok? Manje ayisyen number one, paske se nou menm kòmsi ki kenbe chanèl la tou. Sa se te yon Mexican salad. Yeah. Yeah. Vwala. E sa se te vejetab. Ebyen vwala, m ap kite sa ansanm avè nou. E kouri fè foto sa, fè yon screenshot pou nou ka swiv mwen. Sou Facebook mwen, se Stephanie Menadi Kitchen. Instagram mwen, se stephanie.menadi. Nou wè li byen? Pran yon foto, fè screenshot la. Stephanie Menadi Kitchen nan Facebook, stephanie.menadi Instagram. Bye bye! See you next time!